Bonjou, bonswa tout moun, pa bliye ou sou chanèl paw la sou Osonn TV 12. Pa bliye abòne, pataje videyo yo. Nou te gen kèk ti pwoblèm teknik ki fè nou pat poste, men nou retounen avèk yon nouvo videyo pou aswè a. Nou vin pale de Anie Alerte ansanm avèk Mikaben ki te nan entèvyou ki kote l fè konnen li te avèk Anie Alerte. Men pandan aswè a, Mikaben estime tout sa l te di nan entèvyou yo, yo deranje Anie Alerte, yo deranje tout moun k ap swiv yo. Ebyen Mikaben monte pou l mande eskiz ansanm avèk Anie Alerte e tout moun ki deranje de deklarasyon l te fè nan entèvyou sa. Ann rete pou n tande kisa Mikaben di aswè a. Te fè avèk yon blog ki rele Views Show e se yon mòso nan entèvyou a ki soti, men se pa tout entèvyou an ki soti. Men nan ti mòso sa ki soti, se yon imaj de yon Mika trè denigran, trè awogan e avèk anpil mank de respè anvè yon moun ke li apresye anpil, ki se yon atis ke nou tout renmen e ke mwen menm pèsonèlman m gen anpil estim pou li, ki se Anie Alerte. E se domaj ke mòso sa ki soti a pa fè Anie jistis ditou, li pa fè ki se yon atis ke nou tout renmen e ke mwen menm pèsonèlman m gen anpil estim pou li, ki se Anie Alerte. E se domaj ke mòso sa ki soti a pa fè Anie jistis ditou, li pa fè relasyon ke m te gen avèk Anie an jistis non plis. E mwen panse ke mwen mal jere sa, mwen dezole, mwen konnen ke sa ofanse anpil nan nou. Men mwen ankouraje nou tout al gade tout entèvyou an pou ke nou ka konprann mye kontèks lan. Mwen panse ke gen anpil bagay de pozitif ke m ap di de Anie nan entèvyou a, men de anpil lòt bagay tou.